Apa ti 14 pa banm bri jodi a mesye. Sak pase miche? Enben miche pa la menm. Wè jodi a. Grangou pouki se pa ak mwen ak Kidjey. Fòm bat Kidjey pou kalòt la li fèm pran. Pou jiskensi danm ap fèm mal. Fòm pa ret tann Kidjey. E ti dam lan tou fòm kontakte ti dam lan. Paske m son nèg m pa renmen pran kalòt lan man fi. Oh oh bagay manmanm poko fèm anpi pou yon fi ap fè wi. Yo yo! Vini monchè, ti jèn ak ti jèn nou ye monchè. Gad miche li isi. Bon wil menm jan avèm men kounye a wap fè bagay sa. Bon monchè, sa ka rive m wil menm jan avèw men dèyè ayisyen an ki se m pa rekonèt ou pa rekonèt mwen monchè. Yo men nou ti enfòmasyon wap mande wi baz. Sak pase? Ou rekonèt ti endividi sa menm? Non m pa rekonèt misye non, sak pase, sa misye gen avèw? Yo men non kalòt misye fèm pran nan men yon fanm wi baz. Oh oh gad yon ti pou nèg pou pran kalòt nan men yon fanm ou pa met may ou deyò menm pou bat nèg la menm sak pase? E map bat misye wi baz. E fanm nan map bat fanm nan tou wi baz. Monchè kòman pou fè bat fanm nan menm? Fanm nan pa antò menm. Dat m pa ka di fanm nan pa antò menm men ou pral poze moun nan kesyon ou rekonèt fanm nan? Non m pa rekonèt li non baz. Ay sa m pa konnen menm yo. Lage w non ti wi. Nan pa menm prale frè pa yon chou. Oh, alo madanm, kòman w ye cheri a? Oh, jodi a mwen pa al lekòl la menm, sa k pase menm? Ah, tèt chaje. Epi pwofesè a tèlman ap mande pou ou, ou ta fè nouvèl la pase avan ou pa t al lekòl la? Ah, ben ok, pa gen pwoblèm non, m ap fè nouvèl la pase pou ou lekòl la demen si Dye vle. Dakò madanm. Ou konnen m gen ènmi, anpi misye pa bay bal jodi a menm. Oh. Hey, m pale w. Sa pase Jounou? M pale w. Se pa m voye de yon nimewo nan men w. Lè w vini se kalòt ou ban m. Poukisa w pa poze kesyon avan? Pale, m ap koute w. Jennonm parèy ou a, li te parèt te pa nan anyen de sa ou kouche m deja. A se sa l di w? Wi, e sa l di m. Yon nimewo telefòn m voye mande w wi. Nimewo telefòn, sa pou te fè nimewo telefòn mwen? Pou m te ka pale ansanm avè w. Kòman pou te ka pale ansanm avè m nan? Sa di sa pa bon pwoblèm. Men, li pa yon pwoblèm, men pou ki rezon se sa Ok. W ap ban m nimewo telefòn ou an pou m konnen sa w di a se te verite. Pou lè Kidjey vini nan baz, anpi mwen pou m rele w pou w ka vini. Kisa w pran? Ah, m gen tèt, m gen memwa. Ou mèt ale. Enben, 889 742 36 43. Enben ok, mèsi. Ou mèt ale wi. Enben, pa gen pwoblèm. Ok. La tou. Ni m p ap deplase la. Avan yo t ap fè chawony sou mwen, jodi a e mwen ki ap fè chawony sou yo. Oh! Konsa menm? Lòt jou sa m te voye fè. Ou te voye m t al pran nimewo pou ou? Èske m pa t pote nimewo a ba ou? Nimewo ou te voye, Wi. Nimewo ou te voye pote ba. Wi. E nimewo ou te voye m t al pran? M pa fout ou yon kalòt. Ah monchè! Kalme w monchè. Ou pa pran non? Pa bezwen baz. M ap ba w wi, menm si w pa t ban m lòt jou. Pa bezwen m pa ti grangou non baz. E sa, poukisa w pote m la menm? Yo, yon kalòt m resevwa lòt jou wi baz. Ay fout! Nan ki bò figi yo ba w kalòt la? Bò dwat oubyen bò goch? Men sa la, m pa ka fè anyen avè l. Depi lòt jou gade m ap gade Chris poul k ap kuit lakay la wi baz. Sa fè mwen bò magoul ou anfle konsa? E fò mwen mèt ou kalòt la wi baz. Mwen menm! Mwen menm! Te ba w kalòt? E si se nimewo ou te Wi! Ou di m konsa? Rive kot ti dam nan, di konsa pou l fè yon nimewo ba ou. Ok. Li vini, ki bò nimewo la, si bò kalòt e kòm sot wè ti dam nan talè a. Ban m nimewo telefòn ou. Pou m rele w lè w wè kote m pran la. Wè kote m pran la. Li ka pa t vle ba w nimewo a paske se 14 te bò kote w, li t ap fè kapris. Se pa vre baz. Ban m rele ti dam nan. Ou mèt rele, ou mèt rele, m ap la. M ap la. M ap la. M ap fout la. Alo. Mwen byen wi, e ou menm? Ok, wè kote m te kanpe talè a, ou ka vini jwenn m ba l silvouplè, si sa p ap deranje w. Ok, m ap tann ou. Ok. L ap vini. M ap tann li. Eskize wi. Non, ou konnen. Ah. Men nèg ap bwè e fè premye jou vre. Non monchè, ah. Ou rèd, ou pa konn achte. Kounye a kèk moun ki fè w kado nan lari. Pa respekte yon deksitè non.